Ou pa bezwen kache, ou pa bezwen kache. Poukisa w ap kache a? Ou pa bezwen kache. Mwen gentan wè se ou, ou pa bezwen kache. Tachine, sa k pase w? Non, ou pa bezwen kache. Ou pa toujou di se lè w nan li domine m sèlman w abiye an fi. A menm nan store la la tou ou vin abiye an fi. Tati, yo peye m pou m fè yon spot. Yo peye w pou m fè yon spot, se yon spot w ap fè la. Choz ke m pa t janm pran pou fè, ok? Se yon spot w ap fè la. Cheri, tout moun konn kiyès ou ye, e tout moun pral konn kiyès ou ye. Sèt kesyon w ap pwopoze, w ap di konsa ke, oh, se etero, ebyen zen etero sa cheri, l ap fini. Tati. Zen etero sa cheri ap fini. Tati, Tati, ou wè sa k fò chwa? Sa vle di menm sa m ap fè a, menm sa m ap fè a, se li w ap fè tou. Tati, swiv mwen. An verite pou m Tati, wè se nan kò m. Pa lonje dwèt nan figi m, pa lonje dwèt nan figi m. Desann dwèt ou. Tati. Tati kisa? Tati kisa? Tati m pale w. Tati kisa? Cheri, Tati. A nou de. Cheri, a nou de. Moun entènèt pral konn kiyès ou ye, ok? Moun entènèt ap konn kiyès ou ye. Ou twò rizèz, ou twò anba ti vant, ou twò je chèch. W ap rwine karyè m, Tati. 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 Kalita. Store la, ok? La mwen nan Yanou Store. Mwen souple, Tati, pa fè m sa! Kalita. Tati, pa fè m sa! Tati, kisa? Kisa? Mwen di w pa di sa! Tati, kisa? Kò sou mwen, Kalita. Pa di sa! Non store ou ye la, wi, Kalita. Ki ki Non store ou ye? Ki la fè la? Non store ou ye? Non store ou ye? Vi pou kisa? Ou pa ta fè sa? Tati, mwen di w non! Non, Tati! Ou pa pale! Oubyen Caleb Thélusma, jan w rele la, mwen di w w ap pe! W ap pe! Ok? Pa fouye bèk ou nan afè m, men sa mwen di w. Ou pa te menm pale ansanm avèk ou? E pa etero w ye? Èske se pa etero w ye? Tati. Ou se yon etero. Etero etera! Kisa? Ou wè rad sou mwen, ou wè rad sou mwen, w ap fèmen bouch ou, ok? Mwen di w se avèk dam nan mwen te gen randevou, ok? Pou l te ka mete abiye m pou m wè si rad yo bon mwen. Sa vle di Yanou Store gentan tonbe nan biznis ou an la tou. Yanou Store yon etero oubyen yon etera l ye tou? Sa l ye? Tati, w al sa sou nèt la. Kòman fè m p ap di sou entènèt la? W ap fè live la demen si Dye ve. Kòman fè m ap fè sou entènèt la? Ou va di ke mwen masisi, pa vre? M ap di w etero. Ou va di, ou va di. Kalita! Masisi! Bòz la fini, Kalita! Bòz la fini! Son bòz! Laisse te dire baby boo. Ici la déesse de la zone. So, m konnen gen anpil moun ki renmen zen. Talè Tati kite m pale, pa fè m sa. Ah. Kalita, mwen ki kache zòrèy mwen. Mwen ki kache zòrèy mwen wi. Ou genlè bliye si son bòz. Bòz la ta fè m rache tout zòrèy ou menm tèt langèt ou. Bon m pale avè nou guys. So, m panse ke bòz la t ap kontinye jiskaske mwen chire zòrèy fi a pou m te chire bouboun nan tou. So, nou konn kiyès se deja, se Julien Christopher, la se pèsonaj la Carlita, la déesse de la zone. Èske nou te konnen ou menm ki fanatik anpil fwa, fò souvan ke ou vote pou yon zen ou lè w ap tann zen an, ou eksite atis yo. Lè w ta gen yon ti pwoblèm ki te ka rezoud nan yon segonn, 2 segonn, pou yo moute sou entènèt la, pou yo vin lage l, pou yo vin fè bòz kòmsi, o wi entèl fè m mal. Anpil fwa nou te ka jere l an prive vrèman. Men akoz nou konnen ke nou gen anpil zenyèz k ap tann li vin fè ke nou dramatize les choses. Mwen avèk Tati Neyou, elle est une femme trans, moi, se wòl la m ap jwe, m toujou di nou sa, bon, si nou pa kwè, j'ai pas à m'excuser toultan, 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 ok. Sa se pèsonaj la, apre sa, kòm se te Yanou Store ki te abiye mwen, se kontra, apre sa pou Christopher Julien al lakay li. So, m ap fè nou konnen ke nou remèsye e nou di eskiz anvè tout fanatik nou ki te panse ke Tati Neyou ak Carlita te gen diskisyon. M ap fè w konnen, nou menm anndan staff Le Dominem, nou pa ka gen diskisyon paske nou se sè, nou se besti, nou se matlòt, nou se zanmi. De madan Philogène pa ka nan diskisyon. Entre matelotes, Tati, il faut s'entraider. On se comprend, chérie. Voilà, sa vle di ke Yanou Store konprann nou, fò nou konprann pèp lan tou. Ou ka konprann? So, se ou menm, fanatik fidèl nou, nou fè prank sa, nou fè buzz sa. Se pou nou kapab montre w lè yon atis ap fè buzz, ou plis la pou ankouraje buzz. Men lè yon atis ap fè bagay serye, ou pa la vrèman pou ankouraje l. So, se te yon buzz. N ap eskize fanatik nou ki te panse ke se te yon bagay ki reyèl. Men MK, staff Dominem nan, nou pa nan zen, nou pa nan buzz, nou pa nan klan, e nou tout se La déesse de la zone. E les déesses Production. Mouah.